Yo di mwen gen chen nan lakou a, m gen chen, bagay pou ba yo manje. Si se travay li ye, si m rive nan peyi etranje, m ap fè l. Mezanmi, m ap fè kòb. Oh, Jezi! Oh, alelouya! Jan peyi sa di la, m te panse se te tout kote, fè tout travay, yo pa vle ban mwen. Genlè paske m two jèn nan. Vwazen an di m se vagabon pou m al pouse bouwèt. E m konnen travay se libète mwen p ap vòlè. Shit man, kiyès k ap frape baryè a konsa li ye la? Kiyès moun sa k ap frape baryè a fò konsa? Yo! Edner man. Ki Edner sa? Oh. E konsa yon mouton pale ak moun frè m? Sa pa gade m non frè m. M wap frape baryè a ou pa ka poze san w tou? Yo, m bezwen dirèk la la wi frè m. Ok, m ap vin ouvè pou ou. Ebyen ok. Mèsi. Men misye sou moun menm. E vre a misye vin frape yon baryè fò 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 menn. Chen yo, m ta annik ouvè pou li m kite l. Epi pou chen yo mòde li menn, manje li menn. Deja men chen sa gentan gen pitit la deja. Men, wè, fè l manje l la menn. Se sou moun menm. Oh, a monchè. Pa bon baryè frape fò. Yo, apre sa pa fè m tande sa ankò tande menn. Baryè fò menn. Oh. Yon bagay ki te gen pou te vin kote m vre men, misye te gen pou te vin kote m. Yo, ou pa ka pale ak moun. Tande, misye vini, wi, paske m te tande m ap pale. Non, fò w gen jesyon lakay ou menm. Dye te anlè a frè m. Wi l anlè a rantre frè. Lè yo pa ka fè anyen yo la y ap fè djòlè menm si w wè se chay mwen ye. Pa kritike m se avè l lekòl pitit la peye menm si w wè bouretye m ye. Pa kritike m se avè l lwa. Bon, mezanmi, m te fon pase kote w la, patwon. Oh, nou la, gason, nou la, nou la, nou la. E bon kote pa w menm, tout bagay anfòm menm. Mezanmi, gade kòman w poste w la menm. Poze w la, patwon. Nèg poze. Yo. Ah, men, yo, m pa konprann ou non, men. Depi talè m ap panse avè w la, m t ap panse avè w, e de ou m fèk ap pale la, men. De ou m fèk ap pale la, bon, w ap ban m reta, men, w ap ban m reta. Sa pa pral fèt ankò non, patwon. La, men. Men ou konnen m deja nan biwo m, bagay sa yo. Ou ban m reta, men. Apre sa, men, kòman w ye, men? Tout bagay anfòm? Tout bagay trankil, patwon, tout bagay anfòm. Wi, patwon, eskize m pou ti reta, patwon, eskize m pou ti reta, paske w konnen, nèg gen ti bagay yo t ap regle, ou konnen nèg gen ti bagay lakay yo t ap regle. Ou konn fò nèg fè ti bagay pou met nan vant lan, ou konprann, patwon, sa fè ti reta, eskize, patwon. Ebyen, nou, yon pwochèn fwa lè m ap vin ankò, sa p ap repete, oke, patwon? Ebyen, patwon, men m vini, m vin travay la. Ebyen, patwon, n ap pale, ebyen, nou la, n ap pale, kounye a n ap negosye tout bagay sa yo. Ah, ebyen, bèl. Chita non, chita non. Chita, chita, ok? Ebyen, kòm ou di m chita, m chita. Misye menm, kòman fè landeng la? Sa ti landeng li ye menm? Patwon, pale misye, pale misye. Fò w poze w, papa, fò w poze w, pa ka bay nèg la presyon non, fò w poze w, frè m. Eben, ok. Oh, ou pap nève sou nèg la non, pa nèg la rega w non. Non, anyen non bòs la, m pa gade. Non, pa fè m bagay konsa monchè, pa fè m bagay konsa men. Non bòs la. Pa nève m non frè m, pa nève m non papa. Non, e pa anyen non bòs la, e pa anyen. Di nèg la vin travay, vin travay, vin travay. Yon ti landeng sa, ok tande. Ok. W ap gade m nan. W ap gade m nan. Vin gade m byen non. Imajine w wè bòs la, bòs la pale avè m deja, m di l ok, m w ap gade m ok. Atansyon. Poze w, e lè w ye, poze w. Ok patwon, pa gen pwoblèm patwon, bon. Jodi a la m vin kote w la patwon pou nou pale de travay la. Ok patwon, bon ebyen m la patwon. Kòm ou vini la, mwen m t ap pale avè w de lajan, bon se 2500 dola m ap peye. Pa gen pwoblèm non patwon. Si pri a bon pou ou, m ap peye 2500 dola. Pri a bon wi direktè. Epi ou wè m gen chen anba a. W ap okipe chen yo mwen. Manje, benyen yo, frè m. Bon, bon, si w pa vle benyen yo tou, pa yon pwoblèm, mwen menm m ka benyen afè m, ou wè sa m ap di w la, m ka benyen afè m. M peye 2500 dola, w ap travay, m ap peye w 2500 dola, 500 dola pou w òganize w. Ou konprann? Epi, dèfwa tou, gen de twa bòs mwen k konn vin kote m tou, m gen dwa lave machin pou yo, ou wè sa m ap di w la? Epi, bon, m pa konnen, bagay sa e pa ou menm ki konnen, ou konprann? Epi tou, Kounye a w ap di m si pri m ba ou a si l ap bon pou ou, ou konprann, si l ap bon pou ou, si 2500 dola ap bon pou ou. Achte yo manje, dèfwa tou lè m fin achte sa k al pou yo tou lè akò a fini, bagay sa yo. Ou ka fè manje pou yo, gen mayi moulen, gen tout bagay nan kay la, ou konprann? W ap fè manje pou yo, epi jiskaske lè m achte ba yo. Non, e pa, menm lè bouch mwen mare men, e pa dyòl mwen t santi, ou konprann? E pa dyòl mwen t santi, just, e konsa m ye, ou konprann? Nou la pou 10 an, n ap fè 10 an konsa, n ap bouch avan 10 an. Lokoday.